Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gade e ti bout videyo sa ki vrèman enpòtan. Jodi a nou vin montre w kòman pou pa kite yo lokalize w lè w ap fè yon videyo nenpòt kote ou ye. Tande byen. Souvan ou konn ap fè yon videyo yon kote epi rapid polis konn rive sou ou san ke w pa rann kont. Tande byen. Nou pral montre w kòman pou pa kite yo lokalize w yonn, e nou pral montre w kòman pou ranje yon kamera telefòn lè w ap fè yon foto san ke w pa bezwen nan goumen avèk e kamera telefòn nan, ekran telefòn nan. Nou pral montre w kòman pou fè sa byen rapid. E nou pral montre w lè w fè yon videyo oubyen yon foto kòman pou voye foto sa avèk videyo otomatik sou kat memwa san ke w pa bezwen pral goumen pou w pral chèche kote pozisyon pou mete e foto a oubyen videyo a sou kat memwa. Otomatikman w swiv videyo a de kòmansman avèk finisman, w ap kapab fè tout bagay sa yo san tèt chaje, san pwoblèm, san grate tèt. Nou prale nan paramèt kamera telefòn nan, paske nou konnen lè yo pale w de paramèt se kote pou al fè reglaj. Ok, nou antre sou li. Lè nou antre sou li, w ap wè anlè a. Nou pral tape dwèt nou sou premye a. Premye a li menm, w ap wè kote ou wè ki deja nòmal la. Ok. Otomatikman ou klike sou sa, sou dezyèm nan. La, lè w ap fè yon foto, w ap wè foto a parèt pi gran. Lè m di w pi gran, li parèt pi nòmal sou ekran telefòn nan. Dan le ka, si w mete l nan twazyèm nan, foto a li menm, l ap parèt pi laj, yon ti jan pi kout ke premye a. Men sa a, se li menm k ap fè foto a parèt pi laj sou ekran. M ap pran yon ti egzanp tou kout avèk nou, paske m pa vle pou m pèdi tan, pou videyo a pa twò long. M pral fè yon ti foto pandansetan li sou premye a anlè a. M fè bak. M ap gentan tire yon ti foto. Ok. M prale nan paramèt la ankò. M antre nan paramèt lan. M tape dwèt mwen sou li. Epi m pral mete ekran an sou dezyèm nan. M fè bak. M ap gentan pran yon ti foto. Ok, m ale nan menm paramèt la ankò. Epi m ale nan rezolisyon foto, m mete l nan twazyèm nan. Paske sa k fè m oblije fè tout e demagoji sa yo pou m kapab montre nou, paske souvan nou konn pa kwè lè moun ap montre nou yon bagay ke li fè rechèch sou li. M fè bak. Ok. M ap pran yon foto de ankò. Ok. La, w ap wè foto yo deja nan zòn sa. M pral antre sou yo pou m al montre nou ki diferan ki genyen nan foto sa yo m fè a. Nou ka remake, nou wè premye a, nou wè dezyèm nan. Ou wè premye a li menm li parèt pi piti. W ap wè dezyèm nan, lè m voye ekran w ap wè l parèt pi laj. Sa se twazyèm nan. Kidonk, se konsa, lè nou bezwen jere yon foto pou l nòmal san ke nou pa bezwen ap goumen avèk ekran telefòn nan, se konsa n ap kapab fè l. Ok, m prale nan menm paramèt kamera ankò. M prale nan zòn pou videyo. M tape dwèt mwen. Se menm jan n ap fè. Si nou bezwen pou videyo a parèt pi nòmal sou ekran an, n ap mete l sou sa. Oubyen n ap mete l sou sa. M pa bezwen pral fè videyo pou m pral pèdi tan pou videyo a pa twò long. Sèlman m montre nou kòman pou nou jere tout bagay. Sa nou gen pou wè ansanm avèk sa ki nou pral pale w la ankò. M panse nou wè kote ki di tag de lokalizasyon. W ap wè sa li menm li deja kwoche. Ebyen, si w ap fè yon videyo oubyen yon foto yon kote ou pa ta renmen pou yo lokalize w, w ap dekwoche l. Ok, w ap dekwoche l. M pral pran yon egzanp avèk nou. M prale nan foto m sot fè yo pou m montre nou yon egzanp. M antre sou foto sa, epi m pase dwèt mwen anlè. W ap wè yo di lokalizasyon. La yo deja lokalize foto sa ke m fè a. Se menm jan tou pou videyo a tou, y ap lokalize l otomatikman. Ebyen, si m pa ta renmen pou lokalizasyon an li menm pou l parèt anba la, m pral montre nou, nou pral dekwoche l. Nou antre sou paramèt lan, epi nou dekwoche l. Ok, m ap fè bak. M ap fè yon foto ankò. M antre sou foto a, epi m pase dwèt mwen anlè, w ap wè la, foto sa li menm li pa lokalize. Paske m dekwoche l otomatikman. Se menm jan pou yon videyo w ap fè. M pral pran yon ti egzanp tou kout ansanm avèk nou pou m kapab montre nou sa ki m ap di nou an ke li reyèl e l gen yon pa de verite. Ok. M antre sou aplikasyon ankò. M oblije al ouvri l la. An m ouvri l, epi m fè ok. Epi m prale pou m al pran yon ti videyo. M ap fè yon ti bout videyo tou piti. Nou konnen lè w ap fè videyo, se la w ale pou fè videyo a, nou tout konnen lè n ap fè videyo. Dan le ka, swiv byen, yo di enposib pou m fè videyo a. Pa gen pwoblèm paske, ou konnen, pandan m ap fè sa, e souvan, lè w ap fè yon videyo, yo konn pa vle kite pou fè yon lòt videyo. Men, se konsa n ap kapab enpoze, ok, se konsa n ap kapab enpoze pou yo wè e nan ki pozisyon nou ye lè n ap fè yon videyo oubyen yon foto. Ok, sa vle di n ap dekwoche l si nou pa ta renmen pou yo wè kote nou ye. Twazyèm bagay ke nou pral montre w, nou prale anba la, kote ki di en place de stockage. Men anvan m montre nou sa m ap montre nou an, m ap fè yon ti bak pou m kapab montre nou pou nou ka plis e kwè nan sa ki m ap montre nou, paske nou menm, anpil nan nou menm nou pa kwè. Gade nan zòn sa la, n ap wè nou va wè kat memwa parèt. Ok, m antre nan paramèt lan, m ale la, m tape dwèt mwen sou li, epi yo ban m 2 opsyon. Se swa pou m kite aparèy e espas sa sou aparèy telefòn nan, oubyen m voye espas lan sou kat sim, ki se kat memwa. Ok, m ap tape dwèt mwen sou kat memwa, aprè yo di konsa, la, estokaj telefòn nan deja sou kat memwa. M ap fè bak. Ou ka remake men kat memwa vin parèt anlè a. Ok, kidonk, nenpòt foto oubyen videyo ou fè la, y ap tou rete otomatikman sou kat memwa sa. Ou p ap bezwen pral goumen, fè yon dal vire tounen pou pral tankou e fè foto, foto fè yo pou pral chèche yo pou pral mete yo sou kat memwa. Otomatikman ou mete estokaj telefòn nan sou memwa la, ok, tout foto avèk tout videyo ou fè, yo ap antre otomatik sou kat memwa. Ok, m panse nou wè e nou klè tout sa ki mwen di nou an. Kidonk, se konsa n ap kapab ranje e kamera e telefòn nou nòmalman san pwoblèm. E kòman pou nou pa kite yo lokalize nou lè nou nan yon pozisyon. Kidonk, se konsa n ap kapab aranje tout bagay nan paramèt la. Ok, se paramèt la k ap pèmèt nou fè tout sa ke m sot montre nou an. M panse nou wè. Ok, aprè sa, si w bezwen pou yo toujou lokalize w, w ap dekwoche l. Ok, otomatikman w dekwoche l, ou fè ok. La, nenpòt foto oubyen videyo, nenpòt pozisyon w ye, y ap ka wè w. Ok, m panse nou wè e tout bagay nèt an jeneral. Aprè sa, si w ta renmen retounen stokaj telefòn nan sou aparèy la, ou prale la epi w ap tape dwèt ou sou espace sur l'appareil. W ap wè m ap fè back. W ap wè la, e kat memwa li menm li deja soti la, paske m mete espas telefòn nan sou aparèy la. Kidonk, se la n ap mete yon fen avèk videyo a. Deja, si w renmen ide a, pa neglije mete yon like sou videyo a, epi pataje videyo a pou plis moun kapab wè l, pou yo kapab rezoud pwoblèm sa yo. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvo videyo ki gen pou wè ansanm avèk teknoloji. A la pwochèn.